Bonswa tout moun, si potko abòne avèk chanèl YouTube mwen an fè sa kounya pou pa rate oken videyo. Vòlè, voye sere deyò peyi a. Nou fin angaje n pou n di popilasyon an, pandan les 100 premiers jours de la transition, il y aura un programme d'urgence. La transition ne s'articulera pas seulement autour de l'urgence. Gen de bagay dirab ki gen pou fèt. Men pandan les 100 premiers jours, il y aura un programme d'urgence. Un programme qui visera d'abord les foyers. La faim qui règne, qui s'installe dans les foyers. Jodi a manman pitit pa ka manje, timoun yo ap mouri grangou. Pendant les 100 premiers jours, il faudra penser, et nous allons penser, à un soulagement des conditions des masses au niveau des ghettos, au niveau des quartiers populaires, en général au niveau du pays, pou ke genyen yon amélioration nan condition d'alimentation popilasyon an. Ce faisant, n ap genyen an lespri ke nou pa ka kraze la production nationale et le programme d'urgence, le programme d'accompagnement alimentaire ne dépassera pas les 100 premiers jours et après les 100 premiers jours, la production nationale devra prendre la relève. Lakonpayman ke n ap bay peyizan yo, pou yo pwodui patat, pou yo pwodui pitimi, pou yo pwodui mayi, eksetera, yo sipoze kapab pran la relèv pou asire manje pou popilasyon an. Nou vin angaje n pou n di jenès la, fanm tankou gason, jenès inivèsitè ki fini nan inivèsite k ap trennen nan lari a, jenn ki sou barikad yo k ap tonbe, Jenn anndan katye popilè yo, fanm tankou gason, anndan vil yo, anndan seksyon kominal e komin yo, nou vin angaje n pou n di nou, lajan ki genyen kòm pòtfèy de kredi nan nivo bank leta yo tou patikilyèman, nan nivo enstitisyon leta yo tou patikilyèman, lajan sa p ap sèvi pou prete gran nèg. L ap sèvi pou finanse pwojè n ap pote yo, des projets viables, des projets porteurs, pou finanse l paske l'État ne sera pas en mesure de créer tous les emplois dont le pays a besoin. L'État ne sera pas en mesure d'assurer toutes vos demandes d'emploi. Men, il faut que Leta ensite ekonomi an pou ke anplwa kapab kreye pandan peryòd tranzisyon an. Nous autres sénateurs, les 4 sénateurs de l'opposition, nous autres qui avons lancé la bataille, nou vin angaje nou pou n di w, nou pral asire n ke sa yo fèt. Cette transition ne sera pas une transition pour les nantis. Jan sa konn fèt la. Tranzisyon pou gran nèg. Moun ki gen deja, epi se yo ki vin rich nan tranzisyon an. Nou p ap gen tranzisyon sa a. Nous allons assurer, accompagner une transition de rupture. Ripti avèk sa ki konn fèt anndan peyi a pou n antre nan yon lòt bagay. Nou vin angaje nou bò kote dyaspora a pou n di l ke nou pral batay pou ke ses droits politiques soient respectés. Les fils et filles d'Haïti qui ont dû prendre le chemin de l'exil, exil économique, exil politique, ebyen, moun sa yo ke n ap trete kòm des étrangers a, paske nou pè ke yo vini, ke yo pote ekspètiz yo, ke yo pote avwa yo e savwa yo. Nou pral asire nou ke moun sa yo vin la nan peyi a avèk ekspètiz yo, avèk savwa yo, kòm des fils à part entière du pays. Nou pa gen rezon pou n kenbe yo deyò politik epi pou n ap ranmase lajan ke y ap voye bay moun yo tout tan. Nou pa gen pou n pè. Il n'y a pas un gâteau à séparer. Donk fòk yo vini, vin chita tou bò tab la pou n di sa n ap fè avèk Ayiti. Nou pral angaje nou oprè dè sektè relijye. Nou di yo mèsi. Kanmarad Cassy sot felisite yo pou akonpayman y ap bay popilasyon an. N ap di sektè relijye yo, yo akonpaye popilasyon an paske yo vle retounen avèk le cri de Jean Paul II qui a eu à dire: il faut que quelque chose change dans ce pays. Quelque chose va changer pendant la période de la transition. Nou vin di relijye yo, nou pral goumen pou pa janm gen nesesite pou yo met pye yo sou beton an ankò, pou y al akonpaye pèp la, pou yo di fòk yon bagay chanje. Ap gon bagay k ap chanje pour le bien-être de cette population. Voilà donc, chers amis, les engagements que nous autres, sénateurs de l'opposition, Nou te vini pou n pran ak popilasyon an. 1, pou n pran responsablite nou pou n di nou te met pèp la deyò. 2, pou n di pèp la n ap akonpaye l. 3, pou n di jounalis yo san yo p ap koule. 4, pou n di viktim yo, les victimes en général, cette fois-ci, ils seront pris en compte, ils ne seront pas oubliés par l'administration qui va être mise en place. Mèsi anpil.